al chèche li? Pase se misye wi menm nan, m t ap pase sou fè misye la. Mesye, m pa konn doulè nou non mwen, mesye. Monchè, eskize m. Mesye, m pa konn doulè nou, mesye, chache misye. Chache. Mesye! Gade sa k manke rive m avè mesye. Nèg yo manke pran m men, nèg yo manke pran m. Poutan m te di mafya non m pa prale wi. M te di misye non m p ap sòti avè l. Misye manke fè nèg yo kenbe m menn. E jan m wè bagay sa la m pa ka gade l nan je. Pase bagay la, men mwen, men lanmò. Men mwen, men lanmò. Se nèg sa yo dèyè m tout bon vre. Nèg yo dèyè m tout bon vre. Men mwen, men lanmò. M p ap ka gade l konsa menm. Pase. M pral mete yon pwen sou mwen, m pral mete yon pwen disparèt sou mwen. Pase nèg sa yo, yo kontinye ap fè m ri, nenpòt lè m ta kwaze avè yo, m annik fit, m fè yon rizèt, m disparèt. Men, sinon, nèg ap touye m monchè. Bagay la pa senp. Bagay sa make lanmò ladan l. Pase, jan m imajine bagay sa, jan m wè nèg yo t ap boutèy sa yo la, nan men yo la, se men mwen, men lanmò. Monchè, ap pran lari a la menn, m pral brase lari a la. M ap mete yon pwen sou mwen kanmenm. M p ap ka rete konsa. Yo san konsyans, ala move moun o, yo san pitye. Si m te konnen, m pa ta monte kay sila sou tè la yo. Si mwen te konnen, m pa ta monte kay mwen sa sou tè la yo. Ala move moun o, yo. Papa, m se yon ti jèn. Jan w wè m ye a, men mwen, men lanmò. Men mwen, men lanmò. Sa k fè sa? Papa, gen seri jenn gason k ap mache dèyè m. Nèg yo ap mache ak boutèy, wòch, kouto. Nèg yo menm touye m. Wè m vin la, m vin la pou ban m yon bagay, nenpòt lè m ta kwaze avè yo. Ban m pou m fè yon resèt pou yo pa wè si m monte, si m desann, se sa m bezwen an sèlman. Pase, m di w sa deja, men mwen, men lanmò m. Pa pale anpil. Paske kote w vini an la a, ou vin nan rezo a. Ou pa bezwen menm pale anpil. Ap ba w yon pwen, vle di lè nèg yo parèt sou ou, w annik disparèt. Ban m lanmò. E sa m te bezwen, papa. W annik disparèt. E sa m bezwen. Pa fè tèt di. Paske m jèn jan, m pa ka fè lari menm. M pa ka wè mennaj mwen. Ou konn bwè? Vide atè anvan. Ey, timoun ou ye? M pa konn bagay, m pa konn bagay sa yo non. Jan. An fanm m oblije mete m pou m ka pase sou nèg yo. Se pa t nèg yo t ap. Men m oblije pran perik, m gason wi m pran perik met nan tèt mwen. Mwen se pa bagay la papa. M pran perik met nan tèt mwen pou m ka pase sou nèg yo. Pase m wè nèg yo m t ap mouri jou sa vre. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. Ou vin nan pye verite a. Ou pa bezwen kriye. Ti jèn ou ye. M ap tann ou papa. Papa ti gwo, tout nèg sa yo, tout ap poze yo. Tèt frèt. Sa m bezwen an. Mwen non Sen Chal, Sen Batis, mwen non gwo lwa yo, tout sa k genyen paske yon ti jèn li vin la, li bezwen verite la. E li bezwen verite, l ap jwenn verite a. E sa m ap ba li a, li pa ka pa bon. E nèg k ap anmède l yo, m ap pase sou nèg yo tankou se van, kòm se konsa m ap voye l ale. Bon chwa w, w ap itilize l, w a itilize l ak pwòp tèt pa w. M ap ba w tout verite, m ap ba w tout prensip mouchwa nèt. Fè respekte moun. Pa konn moun. An mwen san souf manchèt kouto. M di w pa kriye Ozo. Sa mwen gade bon wi. Pako bon non se lè se lè nèg yo kwaze avèw se lè sa m pral konnen mwen si m bon. Ah egzakteman. Ou pa bezwen fatige w. Egzakteman egzakteman. Sen Batis, Sen Jozèf. Fò m peye, papa. Se mwen tout bagay la. Se pa sa non, paske pwen an, se pa manman w a papa w non ki te ba ou l. Tout bagay lajan. Fò w peye. Wi, m ap, oh! Se pa manman w a papa w. Sa se beni w beni pwen an la. M peye leson, paske m kwè, m kwè sèlman. Se beni w beni leson an la. Si ke m rive sou nèg yo, nèg yo pran m. Han! Vin pran lajan w. M ap met di, non. Vin pran lajan, dife m ap vin met sou ou, wi. Non, pa gen pwoblèm. M ba w garanti. Ou wè sa a, ou mete sa a. Depi ke ou kwaze avè nèg yo, nèg yo ta ba w kout manchèt, oubyen kèlkeswa bagay yo rale sou ou a, ou pa vann. Fè nèg yo pa respekte moun mwen, m pa fè moun mwen, mwen mache mache lakay mwen. Bosou, bosou, pran. Gade kòman m ap nwaye nan basen dlo a. He! Bosou, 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 pran m. Gade kòman m ap nwaye nan basen dlo a. Gade kòman m ap nwaye nan basen dlo a. Gade kòman m ap nwaye nan basen dlo a. Bosou, oh, bosou, malad, oh. Kit mwen. Wi. Enn. Mouchwa. Pran, mèt, pran. Pran. Pa vire de, pa vire je gad dèyè. Menm, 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 menm. Ale. Ou konn tout kondisyon yo. E ou k sovè m. M pral wè si nèg yo ap respekte mwen. Ayiti m asire. Tout bagay nèt nan men w. Voye je gad dèyè non, kit mwen. M ap gad dèyè non, m ap gad douvan dwat. Dwat. Misye fè nou, misye mache kokobe. Li pase sou, li bon sou nou avan yè ankò. Li abiye anfòm, li bon sou nou. Ah, m pa ka mafya monchè pou nèg ap bon sou mwen monchè. Bon, e mafya nou ye menn. Ah, mafya misye ap bon sou mwen menn. Lè nou rive lakay menn, nou tou ap panse sa menn. Misye fè nou fou nou an dwèt menn. M wont anpil wi menn. Se frekan menn, se frekan menn. N ap pran misye jodi a menn. M ap pran misye kanmenm. Jodi a la m pito maske m met antre a minwi fò m pran misye. Mafya mi monchè, mafya mi brother. Ah, bon sou mwen monchè, mafya mi atis. Misye pa ka ka. May, retounen vin jwenn mwen. E moun an yo, tèlman mwen ap fè jarèt. Bon plezi mesye, m tande gen fredi, mwen m pa frèt mwen menm. M ap fè spò. M ap pran misye kanmenm. Veye misye menn. Met granmoun sou li. Se misye wè la papa, misye ka lage w menn. Fè sa monchè, m ap pran misye kanmenm menn. Fò m pran misye kanmenm. Misye kanmenm. Ah! Jodi a n pran misye wi. Jodi a m pran w la frè. Jodi a m pran w la frè. Mesye, e pa menm nou menm ankò mesye. Jodi a m pran w la frè. W ap pran plezi w. W ap pran plezi w kounya. Mesye, e pa menm nou menm ki nou nan mesye. Sa se lajan nou k ap pran plezi. Mesye, nou nan bay sa toujou mesye. Nou kwaze avè w avan yè ki sa w fè? W ap pran plezi w frè. Mesye, ban m yon chans non mesye. W ap pran plezi w frè. Mesye, ban m yon chans non mesye, silvouplè mesye. Avan kisa w te fè? W ap pran plezi w frè. Ba m dabò telefòn nan men w la. Ah mesye, se telefòn nan m gen mesye. Se telefòn nan m gen mesye. Mesye kò zanmi. Mesye kò zanmi, mesye kò zanmi, pran telefòn nan men w. Sa fè m di lapenn nan ankò. Mesye kò zanmi, mesye kò. Ah mesye. Avan misye vini. Sa l te fè lè l t abiye anfòm nan? Pa ka mafya monchè, ou ban m kou menn. Anyen, anyen k pa fèt. Anyen k pa fèt. Monchè. Gade djòb misye ye. Sa menm si nou pa ba l vag menn, si nou pa ba misye vag menn, misye bon dyab la li ye menn. M pa konn pou mwen, m deja bay vag mwen menm. Mwen m deja bay vag. Non. Ki pwoblèm la sa ye?